Yo pa janm ankadre atis an Ayiti, yo pa janm fè anyen pou yo. Ou gade mwen menm la, m konn chante, m konn fè tout bagay, yo pa janm ankadre m. Yo mouri pòv, yo pa janm anyen. Menm swen yo pa ba yo. Bon mwen menm jodi a, m pral chante la pou mwen. Yes. Epi sou Lolo Positif w ap jwenn nou tande. Yon bèl istwa, mwen vle konte w yon bal. Deran dlo t ap koule nan je w, konsa mwen apwoche w, way. Ak yon boutèy alkal, mwen gade w yon jan dwòl. Mwen jere yon mouchwa ba ou, san w pa menm di m thank you. Men se konsa w ap konte m, jan mennaj ou ap maltrete w. Se konsa tou w ap eksplike m, jan mennaj mwen ap sokote w. Nan bon kou move moman, nou vin de bon zanmi. Nou. Oh, chick! Oh, ah, monchè, ah, monchè, ah, monchè, ah, ou konn bagay yo, ah, ou konn bagay yo. Gade talan, gade talan, gade talan, gade talan. Talan, talan, tout talan tande a pa gen anyen non papa. Yo pa janm ankadre jèn, yo pa janm fè anyen menm, yo pa janm ankadre atis anyen menm. Non, ou gen pwoblèm ankadreman. Ah, m bezwen ankadreman. Bon, mwen si ankadreman, m pa bay ni Michael Jackson, ni Wyclef, bon, se file m t ap file ale. Monchè, bagay sa e bagay ki senp, monchè, bagay sa e bagay ki senp. W ap di bagay senp bon m pa janm jwenn ankadreman menn. Ou pa gen kontak monchè, ou pa gen kontak menn. Kòman, ou pa jere m? Pa pale monchè, pa pale. Yo, m gon patnè m ki rele Lolo Pozitif. Ou konn poukisa misye gen non Pozitif la? Ni Ti Djo, ni patnè Kadans la. Ou konn ki Jidjan, Jidjan. Ah monchè, ou konn bagay yo. Tout nèg sa yo monchè, e misye k ankadre yo menn. E sa w fè m la? Monchè, kòm e patnè m ou ye, m pa ka pran anpil kòb nan men w. Ou mèt ban m, ou mèt ban m, ban m 50 mil peso menn, m ap fè misye fè sa pou ou menn. Baz, ou wè, madanm mwen ap tann mwen la, baz. Men e sèl 50 mil peso m gen, m ta pral nan sinema avè l. Ou pa bezwen ankadre, monchè. Oh, bon, m pi bezwen ankadreman ke fanm nan. Ou wè? Ou wè, m tou ba, bon, sa e pou regle sa. Lè w fin regle l, m ap kwaze avè w. M ap jere w. 50 mil. 50 mil plat ankò pou ou. Pa pale, pa pale, pa pale, pa pale. Monchè. Ebyen, monchè, voye w la. E plen m ap plen la. Ou pase, monchè. E plen m ap plen la. Monchè, o. Depi nèg sa, depi w gen kontak nèg sa, ou pase. Lè pou, wè, wè, lè pou rive tou, lè pou rive konsa ba la, yo pa renmen, yo pa renmen. Yo, ebyen, monchè, kòm ou bezwen sa rapid. M ap gade pou mwen pase kounya la m ap gentan rive kot misye la epi pou misye jere sa. Nan 2 jou, nan 2 jou. 2 jou. Ah monchè, ou pa bezwen wè sèlman yon foto epi ou pase. Anvi m anlè. Ou kade monchè, w ap fè, depi misye voye w anlè papa, ou fè hit wi frè. Bondye papa. Pa pale. Gen zanmi toujou. Pa pale, pa pale. Gen zanmi toujou. Yo, 2 jou wi papa. Epi m p ap ka rete nan baryè a non paske m nan eleksyon la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se nèg la vin la, nèg la fè kè m kontan, li pral ankadre m. M ap resi jwenn ankadreman. M ap resi jwenn ankadreman. Alò, dat sa m nan mizik m pa ko ka jwenn anyen. Kyèt mesye! Ti fanm nan poko janm parèt la toujou menn, gad on pa dakò m dakò nan poto sa non. Yo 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 yo! Sa k ap bay, sa k ap bay, sa k ap bay? Poze! Yo, monchè kote m ta pral rive la? Bagay serye menn. Wi menn. Monchè, kite m di w. M gen yon patnè m menn, misye distrè l nan chante. Misye bezwen yon nèg ki pou ankadre l menn. Kòm etan done ke m konnen w bon nan bagay sa yo menn, m vin kote w, paske m te gentan di misye w ba anpil nèg sèvis. E kòman, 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 kòman n ap fè dil la menm? Monchè, m pa gen tan. M pa gen tan. Kòm m ta pral kote w menn, m pa gen tan menn. M ap lage yon 10 000 peso nan men w pou fè sa menn. 10 000 peso? Ah, pa cho monchè, m konnen w ap lage l wi. Ankadreman misye mande wi. Ah, monchè, m di w nan bezwen moun pou ankadre l, men papa, kenbe sa nan. N ap ankadre misye. Epi pa gen cho. Ou konprann menn. Ban m sèvis, m te gentan di misye nan 2 jou wi papa. Nan 2 jou. E 2 jou twòp plat wi, men ou gentan di misye 2 jou, n ap jere misye 2 jou. Nan 2 jou plat. Anben ok, m lage wi papa. Kanpe la piti m ap jwe. Anben ok papa. Dènye lè la m ap jwe dènye lè. Pa fè anpil non papa, epi pa bliye met ou konn bagay yo deja. Anfòm. Yap, yap. Kyèt menn! Jan m pat bon la. Oh, genlè l plis. Ap byen bon la menn. Ti piti ap vini la. Banm jwe. Ankadreman sa. Ap jwe misye ankadreman an la menn. So. Banm tou la se menm m al regle sa menm son fwa. Frechè la papa, ti frechè, bèl bèl. La gou vre menn. Epi talè papa, lè fredi a rantre la papa, w pap jwenn yon ti pyebwa ou pran yon ti frechè non papa. Kache w pral kache baz, tout jounen w rale mwen papa. An pasan papa, kòman w vire menm, kòman w vire? Ou konnen men, n ap met may men, n ap met may ou menm, sa w regle, sa w fè? Ah monchè, ou konnen monchè, ou konnen depi Ayiti gras li ye men. Gras non, m konnen w menm, m konnen w menm. Pase w pa fè erè sa vre. Yo, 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 di m, kòman w ye patnè m? Oh, sa gen la, sa gen la, sa gen la. Mwen pa vle pou m Ok, baz, n ap pale men, n ap pale, m pa vle pou m pale, m pase la m pale avè w. Ou wè mwen menm baz. Poze w monchè, poze w monchè. Ou di w ap jere m, sa w fè m la, sa w fè m la menm. An m pa jere w toujou? Sa w jere m, sa w fè m, mwen pa fè anyen mwen non baz. Sa w te di m? M di w, ou wè ou vin lakay mwen, w ap repete w di m ou wè m merite ankadre m, ou di m w ap ban m ankadre m, kounye a men sa w fè m la menm, sa w fè m la. Talè, e pou sa w plen an? Wi menn. Oh, bon plen se mwen e sa menm. Ban m wè, ban m wè. Men li, men li, men li. Kiyès sa te yo? Sa e mwen? E sa, sa sa ye te yo? Ankadreman? An bon w pa ankadre menn, epi w ap ban m pwoblèm menn. Gade yon pwoblèm mesye konsa moun ankadre moun. Oh oh. Se, gade nèg la bon sou mwen kounye a, alò se konsa moun ankadre moun. Zanmi m yo, si nou renmen Jessica sou Facebook la, abòne Lolo Positif epi Pa di sa. Lolo Positif. Donn kè la, donn kè.